M ap pale pou mesye yo. Mesye ki genyen, e, bon, ann di mesye k ap chwazi fi pou fè vi yo an. Nan tout fi sa ou kraze deja yo, poukisa ou pa t chwazi youn pou fè vi w? Gon pwoblèm. Nan tout fi w ap mete kraze. E sa k pi rèd, gen anpil nan nou, malgre nou marye, nou pa vle wè jèn tifi. Timoun ki te ka pap, timoun ki te ka ti sè nou, timoun ki te ka pitit nou, se yo menm n ap pran pou nou sèvi kòm fanm. Fanm nou gen nan men nan nou pa vle l. E sa k fè mesye yo, lè w ap chwazi yon fi pou fè vi w, pa chwazi l pa pitye, pa chwazi l paske w gon bezwen, men chwazi l antanke yon moun ke ou respekte, yon moun ke w vle fè vi w avè l. Paske gen anpil nèg, lè yo fin marye, yo pa janm satisfè de madanm yo, pou anpil rezon.